men kèk mo petèt ou pa t konnen kòman pou w itilize yo. N ap kòmanse avèk loke. Loke, ki vle di sa w, sa w. Nan fraz, haz lo que puedas. Haz lo que puedas. Ki siyifi, fè sa w kapab. Fè sa w kapab. Haz lo que puedas. Haz lo que te gusta. Haz lo que te gusta. Fè sa w renmen. Haz lo que te gusta. Fè sa w renmen. Kòman pou m tradui? Dime lo que piensas. Dime lo que piensas. Di m sa w panse. Di m sa w panse. Dime lo que piensas. Kòman pou m tradui? Escucha lo que digo. Escucha lo que digo. Tande sa m di a. Escucha lo que digo. Eso no es lo que pedí. Eso no es lo que pedí. Se pa sa m te mande. Eso no es lo que pedí. Se pa sa m te mande. Kòman pou m tradui? Mira lo que encontré. Mira lo que encontré. Mira lo que encontré. Gade sa m te jwenn. Kòman pou m tradui? Eso es lo que pienso. Eso es lo que pienso. Sa a se sa m panse. Sa a se sa m panse. Eso es lo que pienso. Kòman pou m tradui? Lo que quiero decir es importante. Lo que quiero decir es importante. Sa m vle di a se enpòtan. Sa m vle di a se enpòtan. Lo que quiero decir es importante. Sa m vle di a se enpòtan. Kòman pou m tradui? No repitas lo que oíste. No repitas lo que oíste. Pa repete sa w te tande. No repitas lo que oíste. Pa repete sa w te tande. Kòman pou m tradui? No sé lo que pasó. No sé lo que pasó. Mwen pa konn sa k pase. Mwen pa konn sa k pase. No sé lo que pasó. Mwen pa konn sa k pase. Kòman pou m tradui? Haz lo que quieras. Haz lo que quieras. Haz lo que quieras. Fè sa w vle. Fè sa w vle. Kounye a, n ap pran lo mismo. Lo mismo ki vle di menm bagay. Menm bagay. Oubyen menm bagay la. Lo mismo para mí, por favor. Lo mismo para mí, por favor. Menm bagay la pou mwen, silvouplè. Menm bagay pou mwen, silvouplè. Menm bagay pou mwen oubyen menm bagay la pou mwen, silvouplè. Lo mismo para mí, por favor. Kòman pou m tradui? Comemos lo mismo cada día. Comemos lo mismo cada día. Comemos lo mismo cada día. Nou manje menm bagay chak jou. Nou manje menm bagay chak jou. Kòman pou m tradui? Quiero lo mismo que tú. Quiero lo mismo que tú. Mwen vle menm bagay avè w. Mwen vle menm bagay avè w. E kòman pou m tradui? Lo mismo digo. Lo mismo digo. Lo mismo digo. Mwen di menm bagay la. Mwen di menm bagay la. Lo mismo digo. Kòman pou m tradui? Ellos piensan lo mismo. Ellos piensan lo mismo. Yo panse menm bagay la. Ellos piensan lo mismo. Yo panse menm bagay la. E kòman pou m tradui? Quiero comprar lo mismo. Quiero comprar lo mismo. Quiero comprar lo mismo. Ki vle di, mwen vle achte menm bagay la. Quiero comprar lo mismo. Mwen vle achte menm bagay la. Ka tradui, Mis amigos hacen lo mismo. Mis amigos hacen lo mismo. Mis amigos hacen lo mismo. Zanmi m yo fè menm bagay la. Mis amigos hacen lo mismo. Mis amigos hacen lo mismo. Lo mismo. Kòman pou m tradui? Lo mismo ocurre en mi ciudad. Lo mismo ocurre en mi ciudad. Menm bagay la pase nan vil mwen. Menm bagay la pase nan vil mwen. Lo mismo ocurre en mi ciudad. E kòman pou m tradui? Siempre dices lo mismo. Ou toujou di menm bagay la. Ou toujou di menm bagay la. Kòman pou m tradui? No quiero lo mismo otra vez. No quiero lo mismo otra vez. Mwen pa vle menm bagay la ankò. No quiero lo mismo otra vez. Mwen pa vle menm bagay la ankò. Kòman pou m tradui? Lo mismo sucede con él. Lo mismo sucede con él. Menm bagay la rive l. Menm bagay la rive l. Kòman m ka tradui? Puedes tomar lo mismo. Puedes tomar lo mismo. Ou ka pran menm bagay la. Ou ka pran menm bagay la. Puedes tomar lo mismo. Puedes tomar lo mismo. Ou ka pran menm bagay la. Kòman pou m tradui? Estudiamos lo mismo ayer. Estudiamos lo mismo ayer. Nou te etidye menm bagay la yè. Oubyen, yè, nou te etidye menm bagay la. Kòman m ka tradui? Ella sintió lo mismo. Ella sintió lo mismo. Oubyen, ella sintió lo mismo. Ki vle di, li te santi menm bagay la. Ella sintió lo mismo. Li te santi menm bagay la. Kòman pou m tradui? Vi lo mismo en la televisión. Vi lo mismo en la televisión. Ki vle di, mwen te wè menm bagay la nan tele a. Mwen te wè menm bagay la nan tele a. Vi lo mismo en la televisión. Kòman pou m tradui? Kounye a, n ap pran lo mejor. Lo mejor ki vle di pi bon an, pi bon an, oubyen pi meyè a, pi bon an. Lo mejor está por llegar. Lo mejor está por llegar. Pi bon an ap vini. Pi bon an ap vini. Kòman pou m tradui? Lo mejor es siempre intentar. Lo mejor es siempre intentar. Pi bon bagay la se toujou eseye. Pi bon bagay la se toujou eseye. Lo mejor es siempre intentar. Kòman pou m tradui? Haz lo mejor que puedas. Haz lo mejor que puedas. Fè pi bon bagay ou kapab. Haz lo mejor que puedas. Kòman pou m tradui? Lo mejor de la vida es compartir. Lo mejor de la vida es compartir. Pi bon bagay nan lavi se pataje. Lo mejor de la vida es compartir. Kòman pou m tradui? Busca siempre lo mejor. Busca siempre lo mejor. Toujou chèche pi bon bagay la. Busca siempre lo mejor. Toujou chèche pi bon bagay la. Kòman pou m tradui? Lo mejor viene con paciencia. Lo mejor viene con paciencia. Pi bon an vini ak pasyans. Pi bon an vini ak pasyans. Kòman pou m tradui? Lo mejor está en los pequeños detalles. Lo mejor está en los pequeños detalles. Ki vle di, pi bon bagay yo nan ti detay yo. Pi bon bagay yo nan ti detay yo. Kòman pou m tradui? Lo mejor es aprender de los errores. Lo mejor es aprender de los errores. Ki vle di, Pi bon bagay se aprann nan erè yo. Pi bon bagay se aprann nan erè yo. Kòman m ka tradui? Hazlo con lo mejor que tienes. Hazlo con lo mejor que tienes. Fè l ak pi bon bagay ou genyen. Fè l ak pi bon bagay ou genyen. Hazlo con lo mejor que tienes. Kòman pou m tradui? Lo mejor es nunca rendirse. Lo mejor es nunca rendirse. Pi bon bagay se pa lage. Oubyen, pi bon bagay se pa janm dekouraje. Kòman pou m di? Lo mejor llega cuando menos lo esperas. Lo mejor llega cuando menos lo esperas. Pi bon bagay vini lè w pa atann li. Pi bon bagay vini lè w pa atann li. Lo mejor llega cuando menos lo esperas. Kòman pou m tradui? No entiendo lo que dices. No entiendo lo que dices. Mwen pa konprann sa w di a. No entiendo lo que dices. Mwen pa konprann sa w di a. Lo que quiero es café. Lo que quiero es café. Sa m vle se kafe. Lo que necesito es tiempo. Lo que necesito es tiempo. Sa m bezwen se tan. Lo que necesito es tiempo. Lo que me gusta es la música. Lo que me gusta es la música. Sa m renmen se mizik. Sa m renmen se mizik. Kòman m ka tradui? Lo que pasó fue un accidente. Lo que pasó fue un accidente. Sa vle di, sa k te pase a, se te yon aksidan. Sa k te pase a, se te yon aksidan. Lo que pasó fue un accidente. Kòman pou m tradui? Lo que más me gusta es el chocolate. Lo que más me gusta es el chocolate. Sa vle di, sa m plis renmen se chokola. Kòman pou m tradui? Lo que dijiste fue gracioso. Lo que dijiste fue gracioso. Sa ou te di a, se te yon blag, oubyen se te yon jwèt. Sa ou te di a, se te yon jwèt. Kounye a, nou pral pran lo peor. Lo peor ki se pi move. Pi move. Lè w di pi move oubyen pi mal. Kòman pou m tradui? Lo peor ya pasó. Lo peor ya pasó. Li vle di, pi move a deja pase. Lo peor ya pasó. Kòman pou m tradui? Lo peor es cuando perdes la esperanza. Lo peor es cuando pierdes la esperanza. Pi move a se lè w pèdi espwa. Lo peor es cuando pierdes la esperanza. Kòman pou m tradui? Después peor, todo mejora. Después de peor, todo mejora. Apre pi move a, tout bagay amelyore. Apre pi move a, tout bagay amelyore. E kòman pou m tradui? Lo peor fue no intentarlo. Lo peor fue no intentarlo. Ki vle di, pi move a se te pa eseye. Pi move a se te pa eseye. E kòman pou n tradui? Siempre hay algo peor que lo estás pasando. Siempre hay algo peor que lo estás pasando. Ki vle di, toujou gen yon bagay pi mal pase sa w ap pase. Toujou gen yon bagay pi mal pase sa w ap pase. Siempre hay algo peor que lo estás pasando. Kòman pou m tradui? Lo peor que me pudo pasar fue perder mi trabajo. Lo peor que me pudo pasar fue perder mi trabajo. Ki vle di, pi move bagay ki te ka rive m, se pèdi travay mwen. Kòman pou m tradui? No quiero enfrentar lo peor, prefiero ser positivo. No quiero enfrentar lo peor, prefiero ser positivo. Ki vle di, mwen pa vle fè fas ak pi move a, mwen pito pozitif. Kòman pou m tradui? Lo peor de todo es la incertidumbre. Lo peor de todo es la incertidumbre. Pi move nan tout bagay se ensèten. Pi move nan tout bagay se ensèten, ki se lo peor de todo es la incertidumbre. Kòman pou m tradui? A veces, lo peor que podemos hacer es rendirnos. A veces, lo peor que podemos hacer es rendirnos. Ki vle di, pafwa, pi move bagay nou ka fè, se lage, oubyen pi move bagay nou ka fè, se dekouraje. Kòman pou m tradui? Pensar en lo peor no ayuda. Hay que buscar soluciones. Pensar en lo peor no ayuda. Hay que buscar soluciones. Ki vle di, panse ak pi move a pa ede. Fòk nou chèche solisyon. Panse ak pi move a pa ede. Fòk nou chèche solisyon. E kounya, nou pral pran lo 2. Lo 2 ki vle di sa k gen pou wè. Lo 2 ki vle di sa k gen pou wè. Fraz ak lo de. Lo de Juan fue error. Lo de Juan fue error. Ki vle di, sa k te pase ak Jan te yon erè. Oubyen, sa k gen pou wè ak Jan an te yon erè. Lo de la fiesta se canceló. Lo de la fiesta se canceló. Afè fèt la anile. Oubyen, sa k gen pou wè ak fèt la anile. Lo de nosotros ya no tiene sentido. Lo de nosotros ya no tiene sentido. Ki vle di, sa ki te genyen antre nou pa gen sans ankò. Sa ki te gen antre nou pa gen sans ankò. Lo de nosotros ya no tiene sentido. E kòman pou m tradui? Lo de tu trabajo suena interesante. Lo de tu trabajo suena interesante. Li vle di, afè travay ou a sonnen enteresan. Oubyen, afè travay ou a parèt enteresan. Oubyen, sa k gen pou wè a travay ou a sonnen enteresan. Lo de anoche me dejó pensando. Lo de anoche me dejó pensando. Sa ki te pase yè swa a fè m reflechi. Sa ki te pase yè swa a fè m reflechi. Oubyen sa k gen pou wè a yè swa a fè m reflechi. Lo de anoche me dejó pensando. Kòman pou m tradui? Lo de tu mamá me preocupó mucho. Lo de tu mamá me preocupó mucho. Sa k te pase ak manman w lan te ban m gwo kè kase. Sa k te pase ak manman w lan te ban m gwo kè kase. E kòman pou m tradui? Lo de ellos fue solo un malentendido. Lo de ellos fue solo un malentendido. Sa k te pase antre yo a, se te yon move konprann sèlman. Sa k te pase antre yo a, se te yon malantandi. Oke, m ka di sa tou. E kòman pou m tradui? Lo de este fin de semana va a estar bueno. Lo de este fin de semana va a estar bueno. Afè wikenn sa a pwal bon. Afè wikenn sa a pwal bon. Oubyen, sa k gen pou wè a wikenn sa a pwal bon. Kòman pou m tradui? Lo de la reunión es a las 3. Lo de la reunión es a las 3. Afè reyinyon an se a 3 zè. Afè reyinyon an se a 3 zè. Kounye a nou pral pran lo antes. Lo antes, ki vle di pi vit. Lo antes, pi vit. Termina tu tarea lo antes posible. Termina tu tarea lo antes posible. Ki vle di, fini devwa w pi vit posib. Termina tu tarea lo antes. Fini devwa w pi vit posib. Kòman pou m tradui? Debes ir al médico lo antes posible. Debes ir al médico lo antes posible. Ki vle di, ou dwe ale kay doktè a pi vit ou kapab. Ou dwe ale kay doktè a pi vit ou kapab. Debes ir al médico lo antes posible. E kòman m ka tradui? Resuélvelo lo antes posible. Resuélvelo lo antes posible. Rezoud li pi vit posib. Rezoud li pi vit posib. Kòman pou m tradui? Contéstame lo antes posible. Contéstame lo antes posible. Reponn mwen pi vit posib. Reponn mwen pi vit posib. Kòman pou m tradui? Necesito una respuesta lo antes posible. Necesito una respuesta lo antes posible. Mwen bezwen yon repons pi vit posib. Necesito una respuesta lo antes posible. Kòman pou m tradui? Vuelve a casa lo antes posible. Vuelve a casa lo antes posible. Tounen lakay pi vit posib. Tounen lakay pi vit posib. Kòman pou m tradui? Tenemos que resolver esto lo antes posible. Tenemos que resolver esto lo antes posible. Nou dwe rezoud sa pi vit posib. Tenemos que resolver esto lo antes posible. E kounye a, nou pral pran lo de antes. Lo de antes ki vle di sa k te pase avan an, oubyen sa ki te fèt deja, oubyen afè avan. Sa k te pase avan, sa ki te fèt deja, afè avan. Nou pral ba w fraz. Lo de antes fue una locura. Lo de antes fue una locura. Ki vle di, sa k te pase avan, se te yon foli. Lo de antes fue una locura. Sa k te pase avan, se te yon foli. Kòman pou m tradui? Perdón por lo de antes. Perdón por lo de antes. Padon pou sa k te pase avan an. Perdón por lo de antes. Kòman pou m tradui? Tú recuerdas lo de antes. Tú recuerdas lo de antes. Tú recuerdas lo de antes. Ki vle di, ou sonje sa k te pase avan. Ou sonje sa k te pase avan. Kòman pou m tradui? Lo de antes me dolió mucho. Lo de antes me dolió mucho. Ki vle di, sa k te pase avan fè m lapenn anpil. Oubyen, sa ki te fèt deja fè m lapenn anpil. Oubyen m ka di, afè avan an fè m lapenn anpil. Kòman pou m tradui? No quiero hablar de lo de antes. No quiero hablar de lo de antes. Mwen pa vle pale de sa ki te pase avan. Mwen pa vle pale de sa ki te fèt deja. Mwen ka di tou, mwen pa vle pale de afè avan an. Se vre repons sa. Olvida lo de antes, empecemos de nuevo. Olvida lo de antes, empecemos de nuevo. Ki vle di, bliye sa k te pase avan, ann rekòmanse. Bliye sa k te pase avan, ann rekòmanse. Olvida lo de antes, empecemos de nuevo. Kòman pou m tradui? Lo de antes fue mejor que esto. Lo de antes fue mejor que esto. Sa k te gen avan pi bon pase sa. Oubyen, sa ki te fèt deja a pi bon pase sa. Oubyen m ka di, afè avan an pi bon pase sa. Vwala. Kòman pou m tradui? Lo de antes ya no importa. Lo de antes ya no importa. Ki vle di, sa ki te pase avan pa enpòtan ankò. Sa ki te pase avan pa enpòtan ankò. Lo de antes ya no importa. E m ap kite de devwa pou nou fè. Kòman m ka di? Enfòme m pi vit posib. Sa se premye devwa. Dezyèm devwa, sa k te pase m avan an, se te yon erè. Sa k te pase m avan an, se te yon erè. Vwala. N ap kite w la. Si w te renmen sa k fèt la, pa janm bliye fè sa. Pa janm bliye fè sa. Kite yon like. Di sa w panse nan espas kòmantè. Abòne si w potko fè sa. Pataje videyo avèk yon zanmi w ki vle pale espanyòl tankou w. N ale n ap tounen pou yon lòt pi bèl videyo. Bye bye. Hasta prontito.